Jèn gason sa w ap gade la, li ansent 2 sè k ap viv nan menm kay. Youn nan sè yo pa t janm okouran si misye t ap jere 2 relasyon nan kay lan. Nan moman n ap pale a la, bagay la vrèman konplike nan men misye, gade videyo a konplè pou w kapab konprann istwa sa. Bon, Kali, depi nou gen plizyè mwa nou renmen, ou toujou ap di m pou m pa janm di moun sa. Poukisa? Men. Bianca, sèl sa ke m vle w konnen, ke m renmen w. Lanmou ke m gen pou ou an, li vrèman plis ke nou. E li depase tout sa ke mwen te ka fè w ki mal. Jis kwè nan mwen, epi kwè nan tèt ou, epi n ap avanse. Men m pa ta swete dèyè sa gen yon mansonj ki kache non. Pi gwo manti m te ka ba ou, se lè ke m di w m pa ta renmen w mouri. Men reyèlman vre, m konnen nou tout gen pou n pase pa la. Men lanmou ke m gen pou ou an p ap janm, p ap janm etenn. Menm aprè lanmò. Antouka, w fè m pèdi konfyans mwen nan ou pi devan. Cheri, kiyès nèg ki t ap gon fi tankou w ki t ap aksepte fè w rayi l pi devan? Ok? Ok. Kote w sot la? Kot Kali a m sot la? Ah bon, tout jounen yon Kali yon Kali. M pa konn wè fi alèz a gason konsa non mwen menm. Ah sista, Kali a yon zanmi l ye pou nou wi. Se vre? Wi, lè nou bezwen konsèy, li ba nou de twa konsèy. Ah bon? Pa anyen anplis non. Se vre? Granmoun lontan konn toujou di, tifi pa konn alèz a ti gason konsa non. Sa e bagay ansyen tan. Sista, e bagay ansyen tan. E sa fè ou menm ou pa vle zanmi an? Pa nou egzajere nou menm. E pa zanmi m p ap fè. Men nou menm pa nou egzajere. Sista, se pa anyen l ye pou nou. Ok? Se vre? Fè nou konfyans, se pa anyen l ye pou nou. Men m gen dout de sa wi menm. Se pa anyen l ye pou nou non. Se vre? Li jis ap ba nou konsèy. Se konsa. Ok. Tèlman nou toujou gen vye ide nan tèt nou, tifi pa ka zanmi a ti gason. Se sa k fè moun jèn kounya yo ap fè tenten. Men nou menm li pa ye pou nou. Yo, Nathan! Ou wè istwa de ti medam m t ap pale w yo? Misyon sa gentan akonpli lontan. Ou wè gen youn, m sou 7 kaz. Lòt la li menm li ban m baz pi souvan, sa m pa ka kontwole. Wè lè m di yo smart m ye, w panse manti. Sa vle di ou rele sa smart? Wi! Pou ou menm la, ou se yon bon jènjan wi. Alèz. Selon ou, kisa k bon jènjan menm? Mwen menm, sa pral depan de jan moun pral pran l. Mwen menm, depi m ka kraze tèt 5, 6, sa rele jèn. Monchè, selon mwen menm se pi gwo erè w te ka fè nan vi w. Men gen anpil erè w te fè menm erè avè w. Nèg yo souvan panse bon jènjan se lè w plen fanm, kraze fanm tout kote, fè krèy jan yo di a. Men bon jènjan pa sa ditou bro. E kisa l ye daprè ou? Bon jènjan se lè w gen yon sèl grenn fanm, ou pran swen l, ou jere l jan w kapab, pou fè l santi li nan bwa yon moun, l ap viv yon lanmou enkonparab, brother. Pa mete nan tèt ou se lè w plen fanm san rezèv, tout kote w pase y ap rele w se w se bo gason, ou flannè. Ditou. Ou wè chak grenn nèg nan vi an k ap fè menm jan avè w, brother, vi yo ap pase mal. E lè m di w mal la, w ap wè y ap rive nan yon stad nan vi yo, y ap gen yon bèl dilèm. Yo pa wè sa pou yo fè. Paske fanm yo, m M pa wè poukisa yon nèg chwazi mennen yon vi plen fanm. Fi pap fini mesye. Ou gon sèl grenn fanm ki renmen w, ou pa ka just chwazi ou renmen avè l, ou mennen yon vi reyèl avè l. So ou oblije plen 6, 7 fanm menn. Ou pap mennen okenn kote brother. Men souvan papa, menm lè nou ta anvi gen yon sèl fanm, men se medam yo k pouse nou a leksè tou. Fè menm jan avè m. Valè fanm ki dèyè m. Ou pa wè kòman tout kote m pase yo toujou ap rele m. Ou wè m plen fanm pou sa? Baz, ou wè si w okipe fi k ap bòch ou, k ap di yo renmen w, yo bezwen w chak jou, m p ap ba w manti kari w ap pase mal. W ap pase mal baz. Men tout kote ou ye w ap toujou jwenn plen fanm. Lè ou konnen chak gason ka gen nenpòt 3, 4 fanm. Sa vle di toujou nan mond lan gen plis fi ke gason tout kote ou pase. Se ou menm ki konn tèt ou jere may yon sèl grenn fanm ou fini. Brother, si w okipe fanm sa yo, ou kwè kote ou ye jodi a la, w ap wè tout avni w genyen, tout plan w te genyen, tout gache nèt. Daprè pou ou menm, kisa w panse mwen menm m ka fè nan ka sa la? Monchè, èske w renmen toulè 6 an reyalite? Mwen gen yon sèl m prefere. Nòmalman, si w gentan gen yon prefere, sa vle di lòt yo ou wè se de pasaj. M konnen gen dilèm de chwa. Yon nèg ka tou rive nan vi l, so li gen 2 moun li renmen alafwa, sa konn rive yon nèg. Si w te di m gen plizyè w renmen, m te ka ba w yon konsèy, m di w ke, si w te di m gen plizyè w renmen, m te ka ba w yon konsèy pou m di w ke, monchè nan tout fi w renmen yo, fè yon chwa selon kè w. Oubyen w te ka kòmanse eseye pase yo nan yon tès pou wè kiyès ladan yo ki de pwofil moun ou renmen an. Men erezman, se yon sèl grenn ou renmen, sa w renmen an brother viv avè l. Fè yon jan w detache w de lòt moun yo. Bagay la senp wi brother. Sa w di a enpòtan, m pral reflechi sou sa. Nòmalman, pa reflechi non men, se gade pou wè rapid, so ou gon fanm ou renmen, e lòt medam yo, w ap sezi wè, ou ka ap fòk tout, epi lòt medam yo fè w pèdi grenn chans lan, grenn moun ou renmen an reyalite. Se tifi sa e konsa li frè m. Monchè fè tankou m tande papa. Antouka, Bagay plen fanm nan, pa piti lwen tande baz mwen. Antouka mèsi wi baz. E pou sa yon nèg dwe gon zanmi. Ou konnen m la pou ou. Ebyen ok baz mwen. Ye frè. Sista. Bonswa. Kòman w ye bebe? Ah, pa pi mal non pitit. Sa w gen la vizaj ou tris konsa? Bagay wi t rive m la. Kisa? Kounye a vò m alèz, se ou m ka di sa. Pale m ap tande w. M ansent wi sista. Ansent? Humm pa di m nou nan menm sitiyasyon la non paske depi kèk jou m pa wè règ mwen. Ou pa wè règ ou e kòm konnen ou pat gen mennaj. M genyen. Sa w di m la? Enben pou kiyès w ansent la menm? Pou Kali. Kali? Kisa sista? Kòman Kali a? M ansent pou Kali. Kali wi? Wi. Men non, ou pa ka ansent pou Kali paske se pou Kali m ansent tou wi. Kòman pou Kali w ansent la? Nòmalman pou Kali m ansent. Se sa Kali fè, tout tan l t ap di m piga m pale ann kenbe sa an sekrè a, se sa l fè. Enben li di m menm pawòl. Kòman l di w menm bagay la? Oh non, li pa byen fè l non. Fò n al kase met nan men l. An pou l pran nou toulède al ansent, epi l di nou pou n kenbe l an sekrè, ann al pou li. Kòm m konn wè l gen abitid chita anba, nou pral pou li. Nou pa ka kenbe sa konsa. Baby, mwen gen yon bagay pou m di w wi. Sa l ye la cheri? Devini. Nou pral marye? Non baby. Ou ansent? Non. Ale. Kisa l te ka ye? Kisa l te ka ye? Ah cheri ou konnen m pa renmen devine. Ok. Bagay la tonbe. Ah. Plis dirèk, ann ale, plis dirèk. Ok, rezidans lan tonbe. E vre? Wi. M tèlman vle nou kite peyi a, aprè yon semèn nou prale. Oh, mèsi cheri. Bon, kisa n ap fè? Kote w vini la? Kote w vini? Kòman w fè ye konsa? An, sa vle di ou pran m, ou pran sè m nan, epi sa k pi bèl nan istwa, ou ansent nou toulède a? E pou di m pou m kenbe sa an sekrè pou ou, pa vre? Avè w m ap pale wi. Tankou lè w te lekòl e konsa ou te di kò w? Pa pale m de lè m te lekòl. M pa lekòl la. Èske w konprann sa m ap di w la? An w vin ou jwenn de moun ap pale, kounye a w vin nan yon istwa menm ki pa menm vrè. Kiyès li? Hey, demwazèl, kanpe. Kiyès ou ye? Ou ta renmen konnen demwazèl? Ya, m bezwen konnen. Ebyen ok, wè jenòm sa w ap gade la, ki kanpe k ap fè kòmsi l pa rekonèt. San blag, li Cheri ann ale tande. Pa manyen m mesye, ok? Kòman? Non, l ap fin tande. Demwazèl pale. L ap tande sa m ap di a. Ou tande m? Wè, san blag li menm di w pou kenbe relasyon w menm avè l la an sekrè, pa vre? Wè, li di m konsa pou m pa di ankenn, menm ni fanmi m, ni sè m, pou sè m pi alèz avè l. Grand sè m nan m bay manti. M bay ti sè m nan la m pi alèz avè l la manti poutèt li menm. Epoutan se nan relasyon l te ye avèk ti sè m nan. Li ansent mwen, e l ansent ti sè m nan. Men li tande, jenòm sa w ap gade a la. Epi li gen ase odas wi pou l di l pa rekonèt mwen. Ou ka jwe fim byen wi. Kounya m tande vèsyon pa demwazèl la, m bezwen tande vèsyon pa w la. Bon tout sa pou m ta di w, se lakay nou pou n ale. Ret la m ap pale avè w. M fè tout sa k depan de mwen pou m fè w gon vi ere. Pou jounen jodi a e sa w fè m? Ki jan de moun ou ye? Esplike m, m bezwen konnen. Tout sa w fè, ou fè l pou nou. Ou konn yon bagay? Apati de jodi a, bliye egzistans mwen, bliye tout pwomès m te fè w yo. Epi tou, bliye nimewo telefòn mwen, bliye si te gon moun ki te rele Micheline tou. Ma chérie. Pa manyen m! Ou santi w alèz kounya? Kòman èske m santi m alèz? Ou santi w alèz kounya? Ou vin nan lari ap fè skandal, fè yon pakèt makak. Ou pa t ka tann mwen pou te rele m a de pou m te pale avè m? Pou m te tann ou rele w a de? Pou m te tann ou rele w a de? Kounya ki vrè pwoblèm ou kounya? Si m byen konprann, ou te gen vizyon pou pati, pa vre? Mph. Pandan m ansent pou ou a, sè m nan ansent pou ou. Ka di m sa w pral fè avèk nou toulède a kounya? Ki sinema n ap esplike m la menm? Ki sinema m ap esplike w la? Ebyen m ansent pou ou. E ou dwe pran reskonsablite w. Baby ou konnen m te di papa m ap regle bagay pou m te pati. M ap chèche aranje sa pou m ka regle pou w tou pou w al ansanm avè m. Bebe, mèsi pa sifi pou m te kapab di w. Pou mwen menm, m se yon nèg ki chanse pou m gen yon fi tankou w, ki konprann mwen menm lè ke m pa gen anyen pou m ba ou. Men pi gwo bagay ke m te kapab ofri w, se kè m li gentan pou ou deja. E se pou sa, m p ap chwazi pataje l a pèsonn. Ou si w pa gen yon lòt moun aprè m? A kwa bon? Poukisa m ta oblije gen yon lòt fi? Pandansetan, ou menm ou la pou mwen, ou ofri m tout sa mwen te kapab bezwen. Ok. Aprè mwen menm ou pa janm wè yon lòt fi nan vi w ankò? Pou m byen di w, m te kapab wè l wi. Sof si ou te ka fè de. Sa vle di w ap ret konsa ou p ap di anyen? Ban m di w. Mwen admèt tò m. Kounya. Mwen, m pa t janm renmen nou vrèman. Waw. M te jis ap pwofite, men kounya, m jis ap panse a konsekans li. Ok. Sa jis fè m mal. Men, nou toulède tou, n ap met tèt nou ansanm, ansanm avè m, sa nou ka fè a, n ap fè l. Ok. Pou m kapab pran responsablite m. Paske m pa ka kite nou avèk yon timoun nan vant nou pou m ban nou vag. Demen, li gen dwa se timoun sa yo ki vin soti yon obstak pou sosyete a. M eseye nou konprann mwen tou. Nou menm tou wi n gen tò. Paske lè w te di nou kenbe sa an sekrè a, nou pa t dwe janm fè l. Nou pa t dwe janm dwe kenbe sa an sekrè, sitou antre nou nou menm. Bon, sa gran sè m nan pral fè lè l tande bagay sa? Kijan l t ap jije nou? Ou wè, lè w se yon jèn, lè yon jenòm di w konsa, lè w renmen avè l, li di w kenbe bagay sa an sekrè, ou pa dwe fè l non. Ou wè tout konsekans li genyen? Enben oke, pou n fini, nou mèt ale. Mwen menm tout rès swivi yo m ap fè yo. E oke. Dakò? Dakò. M ale. Enben ale non. Kali te itilize estrateji sa pou l te kapab pwofite medam yo, men li pa t janm panse ki konsekans ki te ka vin apre. Konsèy pa m pou nou mesye yo, pafwa nan di n ap itilize moun n ap pwofite, sa konn rann nou pèdi yon bagay ki te chè pou nou anpil, anpil. E pou nou menm medam yo, pafwa gen de moun ki chwazi di w n ap jere yon bagay an sekrè. Si w gen yon relasyon ak yon moun, ou wè l chwazi di w pa met pèsòn okouran, m kapab di a 80 pousan chans, sa a se sou blòf moun sa ye. Se te zanmi w Master Joe TPR Studio. Master Joe TPR Studio Aha Aha. Mèsi ak ou menm ki sot gade videyo sa, m panse ou tire yon leson ladan l. Youn nan fason w ka sipòte travay la se like, kòmante epi abòne, pataje videyo a yon fason pou plis moun ka jwenn mesaj n ap fè pase a. Mwen konte sou sipò w, se te zanmi w Master Joe TPR Studio.